M te vle atire atansyon nou sou yon koze. Grégory Saint Hilaire, menm jan avèk timoun inosan, sitwayen pezib ke Muscadin egzekite an, li leve menm nan menm zòn nan. Grégory Saint Hilaire leve Vilaj de Dye. Men olye ke li fè chwa pou l kenbe zam, li kenbe liv. Anndan ekòl nòmal, anndan yon fakilte, anndan yon inivèsite, ajan USGPN egzekite misye, san ke li menm li pat gen zam nan men l, li pat bandi. Dwa de lòm fèmen bèk kaka yo a. Yo pa di anyen. Sa moutre nou aklè ke nou menm jèn, yo voye yon mesaj klè ba nou, yo di nou e nan bandi pou n ale pou nou gen enpòtans nan peyi sa. Jiskaprezan pa gen yon ankèt ki fèt, pa gen yon jij ki sezi de dosye an omwen pou yo ta di ki ajan USGPN ki touye Grégory. Se yon peyi ki di w depi w pa bandi w pa moun. Se yon peyi kote ke w ap wè Izo gen plis views ke Blaze One. Se yon peyi Izo gen plis views, gen plis abòne ke de nèg tankou BIC. Se yon peyi kaka. Men m konnen lajenès n ap rete tèt frèt. Nou p ap kite yo fè nou pran zam, nou p ap kite fè nou bandi. Marie-Holène Gilles, jan l rele an, m chèche sou tout entènèt la, m pa wè ki reyaksyon ke fondasyon GPT Klere sa te fè pa rapò avèk asasina de Grégory Saint-Hilaire. M pa wè ki rapò yo te fè pou Osny Zidor. Sa di nou menm k al lekòl la, e manjèt kaka nou ye. Nou menm k al lekòl la, peyi sa pa bezwen nou. Se si, si Grégory Saint-Hilaire se te yon manm de baz 5 segond, anpil rapò t ap soti. Menm jan y ap soti pou vòlè, pou gang parèy yo an. Li klè. E nou konprann jwèt la. E m swete ke lajenès pran nòt. Se gang, se gang nèg yo, se gang mesye dam yo, se sak fè w wè jounen jodi an la, se Muscadin ki bèt nwa. Men pat gen rapò pou Grégory Saint-Hilaire ke nèg yo te touye anndan ekòl nòmal. M konprann nou. Mesaj la klè. Sa di yon ti jèn la ki Vilaj de Dieu, Marie Yolène Gilles di w antre nan gang olye w al lekòl. Chèche yon zam ou kenbe olye w kenbe yon liv. Se sa mesaj la ye. Dwa de lòm ap kanpe bò kote w. Paske nou menm k al lekòl yo nou pa lòm. Ok.